Finalman, Lion di klèman Fednaelle twonpe l, Fednaelle pran nèg sou li, Fednaelle pa respekte l. Mwen pral kite nou gade ti videyo kote Lion di sa, paske se Lion ki te pòs videyo a sou Instagram, epi m ap kite nou li kòmantè anpil moun te fè. Pa bliye abòne, pataje, like videyo a. An nou swiv. E m ap mete kòmantè Lion te fè anba videyo sa li te poste a. Rete gade. Mennaj mwen ka gen best friend gason epi m pa janm konnen. Ou pa panse sa? Non, m panse w t ap konnen. Ou ka gen 50 zanmi gason li p ap deranje m. Du moment que ou respekte tèt ou. Paske m toujou, m souvan di yon fi sa. Sa w ap fè a l ap fè m mal pandan yon tan. Men wonte a e pou ou l ap ye. Ou konprann? Wi, se vre. L ap fè m mal pandan yon tan, men wonte a e pou ou l ap ye. Bèl pawòl. Yeah. For sure. Se vre. Mwen menm finalman mwen di genlè yo pirate kont Lion an paske m pa kwè Lion t ap gen kouraj pou nan sa tifi an ye la pou sa l te pase pou kounya pou ap poste Fednaelle twonpe w, Fednaelle sesi, Fednaelle sela. Pandan se tan ou menm ou fè pi mal. M pral fè nou tande Shama, Shama kote l ap di Lion twonpe Fednaelle, se pa de kouche l pa kouche medam yo Sendomeng tou. Kòmsi te gon bagay mal ki te pase pandan nou te Sendomeng lan la. Pandansetan ou menm ou fè yon pakèt bann voksal Sendomeng yo pa di w anyen. Tout sa w fè yo tout moun konnen. Sa yo di w anyen. Fednaelle pa nan fè buzz. Moun k ap di konsa Fednaelle ap fè buzz pou biznis mache. On grenn atis tankou Fednaelle pa ka fè buzz pou biznis mache. Dayè nou tout konn Fednaelle, on moun ki gen yon pakèt popilarite dèyè l. Ki buzz li ta bezwen fè pou biznis li mache? Humm ala koze, nou gran timoun si nou vle konprann na konprann. Humm. Kounya nou pral li kòmantè yo. Gon moun ki di poukisa ou pa pataje pwojè Fed yo pito. Pase pou wap tire toya janm te renmen w kounya humm. Mezanmi koup la kraze vre m panse e te bòz se pa bòz mezanmi se genlè tout bon. Gen lòt moun ki te kòmante ki di, Humm, gen eskape ti vòlè je chèch m pa ka wè sa. Gen lòt moun ki di, moun yo gen dwa gen yon ti bouch pa gou, epi nou menm fanatik nou vin dejenere sa. Mezanmi fanatik pa dejenere sa, se Lion ki poste afè l fanatik yo reyaji. Gen lòt moun ki di, moun k ap pran priz ou p ap janm ka pi klere ke moun ki gen kontè a, M voye dlo m pa mouye moun. Wi, se vre. M ap chanje non w kounya, m ap rele w woulibè de lane rès moun ke w ye. O Jezi! Mezanmi fanatik Fednaelle yo fache anpil, yo joure Lion anpil. Sèlman m ap wè si yo pa pral dezabòne Lion. Mwen se sa m ap tann. Fòk yo dezabòne Lion paske Lion frekan. Menm si Fednaelle te fèl yon bagay li pat bezwen te vin sou rezo epoul te regle sa ak madanm li paske li gentan konnen anpil moun ap tann echèk li ok anpil moun tap tann echèk e koup sa se pou Lion te regle kozel e gon lòt moun ki di konsa bagay masisi kap regle yon pwen ti yon pwen yon pwen vire tounen epi moun nan kipe li di nou raz tribinal la se rezo a. Epi gon lòt moun ki di, kounya yo pral di w pa ka poste ti videyo sa la wi. Sa se anba videyo Lion, moun nan di Lion konsa kounya li pap ka poste ti videyo sa. Lion te santi l fyè li te reponn w ap swiv. Gon lòt moun ki di, ou raz wi Lion, ou te bezwen popilarite Fed ba ou l epi lapè. Sèlman konnen aprè 11 jiyè nou gen pou n dezabòne ak ou grenn pa grenn. Mezanmi se sa mwen map tann. Epi a la fin li te di konsa ou pran pòz ou tap bay timoun yo fake love. Yes li Lion te pran pòz lap bay timoun yo fake love. Mwen menm se kounya m wè se fanatik Fednaelle mwen te ye paske e kounya kòmsi m santim retrouve m nan doulè Fednaelle mwen santi sa Fednaelle ap andire yo. Gen yon moun ki di konsa ou gen pou mouri sou nèt la pi mal ke lòt aktè yo. Humm.